gon ti nouvèl wi la. Eben gen ti bagay ki rete. Depi yo fin lage 2 la, gen 2 yo lage la, mouvman je kale anlè a, ti malfini vole 2 vole ansanm. Epi blow, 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 blow! Epi nèg ap kouri, ap frape nan mi, ap tonbe, kouri, ase m di w, ou konprann? Ta sanble la, ou konnen depi avan yè la nèg yo pran kafou fèy pou yo. Eben, gen ti bagay wi ki genlè vire la. Ti bagay anlè a l ap vini. E gen ti bagay, gen ti bagay. Ou konprann? Ta sanble nan zòn redi a. Eben, yo di te gen ti bagay. Ou konprann? Yo di ke nèg yo te fè yon vire sou zòn Kapwa, etsetera. Donk, genlè te gen blende t ap swiv yo tou. E yo di ta gen kèk grenn ki rete atè. Ou konprann? Paske sanble gen 2 ti bagay ki anlè a. Ti bagay anlè a. Ti bagay gade je kale anlè a. Se otorite t pa vle monte fòs li wi. Depi lè lapolis fin vole anlè a talè a la. Epi silans total wi. Gen ti m di w gen ti bagay ki rete monchè. Gen ti bagay ki rete atè a wi. N ap tann, n ap tann, n ap tann, ou konnen n ap tann. Men m di w gen ti bagay ki rete. Depi lè w wè lapolis, yo fin vole anlè a la, mouvman je kale anlè a la. Epi gon silans wi sou zòn nan. Eben, si w wè gen silans monchè, gen ti bagay. Eben, n ap tann, n ap tann, n ap tann, paske m di w ti bagay sa li ka pote solisyon. Men se twòp politik ki ladan l ki fè n pa ka jwenn sa n bezwen an. Si n ta diminye politik la e nou aplike metòd reyèl la, m ba w garanti n ap jwenn solisyon. Epi tou, chyen gen 4 pat, li pa kouri nan 4 chemen. Ou konprann sa m di w? Kòmanse yon kote. Nou te kòmanse ba Dèlma, mesye. Tou fini. Tou fini la. E nou wè bagay la, li ka itil. Paske se egzanp ki pou trase. Ti mouvman sa l ka bay solisyon. Depi w on nèg kont mouvman sa, mete l anba kòd, li nan gang. M klè sou sa. Depi w on nèg kont ti mouvman je kale anlè a, se yon alye gang li ye. Mete l on kote. DCPJ, pran responsabilite w. Depi w on nèg kont ti mouvman je kale anlè a, mete nèg sa on kote paske l pa itil sosyete anyen. Li pa itil peyi a. E nan nouvèl Ayiti a, gon seri de moun fò n mete yo sou kote wi. Paske yo pa itil peyi anyen. On peyi gangle, kriminèl fin pran l, epi on nèg ki fache paske lapolis ap itilize on estrateji pou kontenir, pou kontrekare kriminèl yo. Ou on nèg fache kont sa. Nèg sa pa bon moun monchè. Nèg sa se on nèg pou mete on kote pou machin pa frape l. Sa l itil larepiblik, sa l itil sosyete a la. Se kòmsi nou kontinye ap pwoteje vagabon k ap miltipliye gang nan peyi a. Machin sa w wè sou ekran m nan la a, k ap, jan w wè l ap file la, e pa lapolis, e pa polisye t sou li non. Nèg yo ankò yn fwa atake Kafou Fèy. E men sa ki pi grav la, e sa m pral di la. Nèg yo atake Kafou Fèy,